Bonswa nou tout kap swiv Sagesse News TV, jodi a nou gen Vètè a lapparèy, nou tout konnen Vètè, kisal fè nan game nan, kisa li reprezante nan game nan. Ebyen nou te mandem Vètè jodi a la, men nou gen gran misye ansanm avè nou, ki vin fè nou pa de gran privilèj sa pou vin pale avèk fanatik rap kreyòl, avèk fanatik li, fanatik Sagesse News TV. Kòman w ye Blaze? Bon, sajès nan non Granmèt la. On se mèsyen. M konn sa frè m. A m kontan wè w papa. Bon ni mwen menm tou gran frè ou konnen. A sa fè yon bon moman e tout moun yo tap mande pou Blaze men jodi a nou gen Blaze nan show a. Mèsi frè m du fait ke ou te banm opportunity sa. An chè e an os yo a. An chè e an os. Blaze e kòman aktivite yo ye menn? Bon, kòm ou konnen nou la, nap fight, nap travay e mizik nap fè. Ou konprann? Nap fè mizik, nou gen anpil pwojè mizik, anpil pwojè videyo. Ou konprann? Anpil sipriz pou fan nou yo. Ki kwè lan nou, ou konprann? Ya, kòman pitit gason w ye papa? Bon, gras a Dye misye byen. Ou pran nouvèl misye? M pran nouvèl misye. Bon, m byen kontan w bò isit la ansanm avè nou. E kounye a nou gen Blaze pi prè ke pi lwen e m konnen Ayiti manke w. Kòman, kòman tout moun Ayiti yo, zanmi w, fanmi w ki prè w, kòman ou pran nouvèl yo? Yeah, m pran nouvèl yo wi men m toujou konekte men lè pou m desann, m desann, lè pou m monte, m monte. Ou konprann? Men Blaze kòman w fè w toujou cool konsa e nan entèvyou lè wap pale m wè w toujou mete w nan yon sans pou w pale pou ki rezon w toujou mete w konsa? Bon ou konnen e tanperaman nou e tou natirèl, nou pa gen anyen nou pral fòse, nou pa pral fòse langaj, nou pa pral fòse chèche pawòl, chèche ekspresyon, so li tou natirèl. Bon jodi a m vle ok jodi a m vle konn kiyès ki Blaze One pale m enpe de Blaze One. Bon Blaze One vrè non m se Senora Elysée. M ne lan yon fanmi kretyèn, ou konprann. Epi m te gen pakou mwen, mizikal mwen avèk NJS, Mos Dip, epi 12 janvye, tout moun te konnen evenman ki te pase a. Epi kounye a la chak moun vin fè wout pa yo, tout moun fè pwojè pa yo, epi men menm m vin kanpe jodi a pou kont mwen an solo, epi ki vin ban nou vètè a jounen jodi. Men lè w te kanpe karyè solo w, ou pa t gen pwoblèm a sa? Tankou lè w pale de pwoblèm tankou. De pwoblèm tankou e bon di ke m kounye a la m te nan m te fè pati de yon gwoup. Kounye a mwen vin pran desizyon m pou m fè karyè solo m. Èske w te gen soutyen, èske w te gen apui e ou konnen Blaze One ta pral fè yon gwo karyè, Blaze One ta vin devni moun li ye jodi a? Bon, m te konnen m t ap fè yon gwo karyè. Si se pou karyè, m te konnen m t ap fè yon gwo karyè. Paske w konnen rien n'est impossible à celui qui croit. Ou konprann? M se yon moun trè optimis. Èske w wè m? So m te toujou atann ke vètè a, li t ap yon gran k ap site, yon gran ki ap pale de li, yon gran ki still toujou rete, k ap travay pou sosyete a pozitivman. Ou konprann? M te toujou atann sa. Men apre tout tan sa ou fè ou fè mizik. Men lè w ap pale de pwoblèm, lè w ap pale de pwoblèm, tankou m renmen, m renmen toujou ap souri lè m ap gade atis tankou k ap pale de bòykòt. Tankou lè fanatik ap di yeah tèl atis, yeah yo bòykote entèl, yo bòykote entèl. Lè konsa m ri man. Si gon moun nan rap kreyòl la, si gon moun nan game lan ki bòykote man, e Blaze One ki bòykote man. E m toujou ap ri tou lè m ap gade tankou gen de atis, tankou gen de fan k ap di yo bòykote tèl atis, yo bòykote yo. So si gon moun ki bòykote nan game lan e mwen menm. A e tout moun ka wè l. E mwen menm, m se yon atis, mizik mwen se raman pou yon DJ woule l. Radyo, se lè evenman yo woule mizik mwen. Pwogram, se raman pou yo afiche m. So majorite atis y ap di yo bòykote yo lan tout pwogram. Pwogram gouvènman ap fèt yo ladan l. Pwogram entèl ap fèt yo ladan l. Fèt chanpèt ap fèt la ladan l. Sa vle di pa gen bòykòt pou moun sa yo vre. E yo still toujou woule yo. Èske w panse se mizik angaje yo ki vin pèmèt ke yo pa chwazi w pou yo woule w oswa yo pa chwazi w pou yo mete w nan festival? Non, m pa pral di se mizik angaje yo paske lè w fè albòm, mwen fè albòm, m chante tout. Varyete de mizik. Varyete de mizik, sa vle di ou gen dwa pa renmen sa w renmen yon lòt, ou konprann? Li pa yon kesyon kòmsi m ta di w de albòm, de sa w ap chante a, li yon sèten de bòykotaj. Ok, se ou vle pale dirèkteman yo gen yon pwoblèm avèk pèsonaj la, Blaze One. Bon, m pa konnen, yo gen dwa pa gen pwoblèm avèk pèsonaj la non, yo gen dwa gen pwoblèm avèk ideyoloji pèsonaj la. Ok. Petèt. Pou lit ke w ap mennen pou pèp la. Alèz. Paske gen de bagay w ap di nan mizik ou, e Blaze One, e anpil moun pale de li, yo toujou di ke yo fyè de, du fait ke yo tande mizik ou, paske mizik ou se de mesaj ki fè yo menm yo tande l, yo fè yo anvi viv, yo ba yo kouraj nan lavi. E mwen menm sensèman m tande mizik yo, e gen anpil moun ki di m sa Jesnè Tali, e mizik Blaze One yo, yo ede m anpil. Men m ap gade m wè jan pèp la ap oryante yo la, yo di ke ba yo Blaze One, ba yo Blaze One. Men èske w panse moun sa yo tou, pandan y ap di yo ba yo Blaze One, yo renmen Blaze One, èske yo pa t ap gen konsyans pou ta di bon mwen jodi a m deside e mete Blaze One nan festival sa yo, m ap jwe, m ap mete Blaze One nan mizik sa yo, m ap mete Blaze One nan. Se pa festival, lè m ap pale w la e pa festival m pa jwe. E pa festival, bon lè m Ayiti m pa menm. DJ yo pa jwe w. Lè m Ayiti, non monchè m ap eksplike w. M toujou pwouve la diferans, menm lè DJ pa jwe m. Si se pou festival, mwen toujou jwe. At least ou rele m mwen negosye, ou ban m kòb mwen m vin jwe, oubyen ou negosye avèk staff mwen m vin jwe. Se pa jwe m pa jwe. Bon, lè m Ayiti m pa gen tan. Èske w wè sa m ap di w lan? E pa jwe m pa jwe. Men m ap eksplike w, tankou gon ta de gran pwogram ki toujou ap fèt, moun sa yo y ap toujou ladan l, sa vle di pa gen bòykotaj. Si gen moun ki bòykote lan game lan e Blaze One li bòykote. Paske gon ekip bagay, si se lòt atis ki te fè yo, yo t ap abouti. E sa m vle fè w konprann nan wi. Ou vle, ou vle. M pral ba w egzanp. M pral ba w, kite m ba w, kite m ba w egzanp. Kite m ba w egzanp. M se atis lan rap kreyòl la, kit on moun dakò, kit on moun pa dakò, m se atis lan rap kreyòl la ki debat pi gran sijè lan rap kreyòl la. Tout moun admèt sa. Ki fè mizik odela, ki ale odela. M fè istwa Dayiti. Hit. Istwa Dayiti. Te gen yon minis, minis edikasyon nasyonal, m pa raple non misye non. E, men li siyen, li gon maniga, li siyen maniga, m pa fin sonje non bòt li te siyen maniga. Ok, minis sa a. Moun yo tèlman wè istwa Dayiti a, mizik lan frape fò. Moun yo te di shit. Nou te sipoze fè yon mouvman wi, pou ane eskolè la, pou akademi an, pou chak timoun yo, yo gen yon CD mizik istwa Dayiti a. Paske, ou konprann, jan misye trete istwa a, pou chak timoun yo ta konnen istwa yo menm an chantan. Ou wè m? Deplase tout bagay, al deplase pou al kote minis. Jis pou pwojè a. Anyen pa abouti. Atò w panse gen de moun, san m pa bezyen lan fè pèsonalite, gen de atis si se te yo, pwojè a pa t ap abouti. But se pa yo ki gen talan an, se pa yo ki gen knowledge la, e pa yo ki gen brain nan. Li pa abouti. But nou menm nou pa dekouraje, nou jis n ap travay, n ap fè chemen nou menn. Ou konprann? Bon, mezanmi nou tout k ap swiv Sajès Nèt Ale e nou tande kisa Blaze One ap di nou de bòykotaj li sibi. Men kounye a, aprè bòykotaj sa, kisa w deside fè? Èske w deside bay vag oswa ou deside kontinye avèk mizik? Oh zantray bon mizik se pasyon m mizik se lavi mwen plis fò ke bòykotaj jounen jodi men vètè ann serye so moun nan te ka bòykote m anba bòt kounye a la men e pou se l toujou bòykote m bòykote m nan lanfè a bòykote m nan paradi a tou. Kanpe lan pòt syèl la pou m pa pase. Mezanmi, Blaze One di bagay la jan l ye a, li vin dirèk. Kounye a la, pandan w isit, nan afè mizik, m wè anpil moun ap pale de ou, kote ou ansanm avèk Haitian Fresh. E, m ta renmen konnen èske w siyen avèk Haitian Fresh? Èske m siyen avèk Haitian Fresh? Siyen, kòmsi nou chita, nou ekri papye, nou di ke bon l siyen, ou gon Haitian Fresh gon lebèl, li di w anba lebèl Haitian Fresh. Ou konn sa w game entènasyonal Vètè ap fè? Ou konprann? Sa w game entènasyonal. Nou pa siyen. Ok. Sa pou nou siyen, papye pou nou siyen yo, nou siyen yo. Ok. Men siyen pou antre lan Zoe, lebèl la gentan rele Zoe, sa vle di Vètè gentan ayisyen 100% k ap defann dwa, k ap defann koz ayisyen. Sa vle di m gentan Zoe, enkanasyon Zoe. M se enkanasyon sa yo rele Zoe la. Ou konprann? M pa bezwen sinye. M jis gon bagay depi w wè m ou di shit misye reprezante Zoe. Yeah I'm the goat. Depi w wè sa lan kou m ou gentan wè e Zoe. So m pa bezwen siyen. Paske konsa game entènasyonal la fèt. A la minit ou antre nan team lan yo di w men ni. Ou bless. E li l ye menn. So nou pa bezwen siyen. Paske tout sa nou pale yo, tout pwojè nou gen yo, yo plis ke sinyati la, yo plis ke siyen an. Ou toujou ap pale de SMI. Kisa SMI reprezante pou ou? Kisa SMI reprezante pou mwen? Bon, SMI, lè m pale de SMI, mwen wè se mwen menm avèk Guts, avèk Topson, nou gen yon team kote ke nou gen anpil atis ayisyen, nou gen deal avè yo, nou siyen yo, nou pwodui yo, nou fè mizik pou yo, nou fè videyo pou yo, epi y ap fè albòm tou an kou. Se sa ki SMI an wi. Ou konprann, ki vin ansanm avèk Zoe, m te gentan SMI deja, Zoe se manman an. Ou konprann? Èske ou wè m? M avè w. Zoe se ansanm lan, SMI se eleman an. Bon, kounye a Bondo Boy sa la mwen se mizik sou mizik. Ou pa konte lage yon mixtape oswa yon album? Mizik sou mizik. Bon, ou konnen, nou gen tout pwojè sa yo. Nou gen tout pwojè sa yo, nou gen pwojè album, nou gen pwojè mixtape. But pou le moman la, jan bagay yo, ou konnen lè mizik yo sòti anpil. Jan bootleg la ye sou entènèt la, so oblije kounye a la nou jis lage yo pa grenn. Ou konprann, nou fè yo pa grenn. Lè n ap gen pwojè pou nou sòti album lan, soon n ap fè pèp la konnen. But pou le moman la, se bagay n ap lage pa grenn. So apre album, apre ane a la fin chanje la, apre kanaval la Ayiti, so kounye a la n ap panse pou album. Ou konprann, oubyen pèp la gen dwa jwenn yon mixtape. But pou le moman la Ayiti, epi nou gen pou nou bay pèp la la, nan kòmansman fevriye a, ou konprann? Dènyèman ou lage yon hit nan lari a, e hit sa fè anpil moun depale, kote y ap felisite w, yo ba w anpil respè, kote w te ekri yon lèt. E lèt sa tou, e konbyen tan w te pran pou te ekri grenn track sa? Lèt konsyans. Lèt konsyans. Bon m pa t pran anpil tan non. M te ka pran afè de 2 jou, m kòmanse l an jodi epi m al regle sa m gen pou m regle epi m antre l an pita, m fin ekri l. Epi demen maten m konnen l. Depi m ap ekri l, m konnen l. Depi m ap ekri Pa janm gon moun ki janm mete kèlke ide nan sa w ekri? Si pa gen moun ki konn mete ide nan sa m ekri? Bon, Ayiti, moun yo gen yon tanperaman. Bon, m p ap di gen yon tanperaman non, Ayiti, moun yo gen yon tandans, dizon. Pa egzanp la, pouvi ke Sajès te gentan fè yon pakèt gwo bagay, ou gen dwa fè yon bagay avèk Sajès, epi tout moun pa pral wè talan w, tout moun pa pral wè nivo w non, yo gentan wè e Sajès. Se Sajès ki ekri tèl bagay, se Sajès ki fè dis, se Sajès ki fè dat. Ou konprann sa m ap di w la non? E sa k fè w wè, lè m fè afè m, mwen fè afè m. Moun ki ka odisyone mizik lan petèt se moun ki nan studio a ki tou ap tande l, èske w wè sa m ap di w lan non, men m pa gen ankenn moun m pral di konsa men tande sa ban m yon ide de li menn. Ou konprann sa m ap di w lan non? E Blaze-One ki, e Vètè k fè l. Sa vle di m pa gen anyen m pral mande moun, m pral nan mande moun dis m al nan mande moun dat, dis dat sesi sela. Oubyen ni tou m panse tou bagay m pral jwenn yon koreksyon kèlkepa. Non men e mwen k fè l menn. M fè l m fini. E mizik yo toujou gen. M se yon powèt menn, m ap fè pwezi de hautes extra. Ou konprann? So depi m fè l, m fè l, m konnen depi m Vètè k fè l. Mizik yo toujou long. Paske gen anpil atis ki ka ekri men yo pa janm memorize. Lè m ap gade w ou menm k ap lage akapela, pafwa menm beat la w pa bezwen. Kòman w fè memorize tout pawòl sa yo Blaze One? Paske se mwen ki ekri yo. Se pa moun ki ekri yo pou mwen. Ou konprann rezon sa a. Yow, Blaze One gen brain wi, paske map swiv bagay yo men lè wap lage akapela, mwen pa rate yon mo nan sa wap di men sa felisite. Bon e apre mizik sa, ou vin soti yon lòt grenn mizik ki ap fè anpil pale nan lari an. Mizik sa, se yon mizik anpil moun pote kritik. Kraze lit la. Anpil moun di tou yo kontan de mizik la. Kote ou pale de kraze lit la. E kòman ou te fè vin a sijè pou te rele mizik sa kraze lit? Bon, mizik kraze lit la, m wè gen anpil moun k ap fè ti pale anpil, gen atis k ap fè pale anpil pou mizik lan ki gen ti fistrasyon. Èske ou wè m? Si m t ap fè mizik la, m t ap pale avèk yon grenn moun pèsonèlman, m t ap di atis la kraze lit la. Ou konprann frè m? Wi. Si m di, si chantè a te di atis la kraze lit la, la a kounye a la tout moun ta pral di chet. Nan mitan tout atis yo, ann chèche kiyès ki te ki te enfliyan nan pami tout moun yo pou nou wè kiyès misye vle pale. Men si m di atis yo mezanmi. Pale de plizyè moun. Atis yo kraze lit la. Les politiciens ce sont des artistes. Ou pa konprann? Youri Latortue, e Don Kato, tout moun sa yo politisyen yo se atis yo ye. Ou konprann? Lè m di atis yo kraze lit la, m ap pale de tout atis yo ki mete ansanm k ap kraze lit pèp la. Paske lit sa a pa t bezwen gen yon senatè lan tèt li. Li pa t bezwen gen yon depite lan tèt li. M pa konn si w konprann non, elit pèp la l ye. Ou menm ki senatè a ou gentan sove dè zo. Paske w pa lan kan pèp la, ou pa lan mas la ankò. Ou konprann sa vle di? Ou gentan gen barya w ki vann byen chè lakay ou, tout byen w byen chè lakay ou, ou still toujou ap genyen tout frè yo, ou still toujou ap genyen yo, so ou pa oblije alatèt pèp la, lan mach pèp la. Èske w wè sa m ap di w lan? M di atis yo kraze lit la. Sa byen etone m, m wè gen nèg kòmsi m ta di w ki fistre. Chak grenn moun ap chèche atansyon. Ou konprann? Men pandansetan mwen menm, lè m ap swiv, lè m ap fè tour d'horizon, lè m ap fè retwospektiv, m wè yon ekip moun ki te konn ap di, fòk peyi a ta redwi an sann, fòk yo ta pòv, ou konprann? Pou Jovenel pa ta prezidan, jounen jodi se moun sa yo, pou biznis yo pa kraze lan manifestasyon k ap vin kanpe lan mitan pèp. Ou konprann? Ou kont sa? Alèz ou kraze lit la, se lit la w ap kraze. Men ide a. Bon lè nèg la ap pale li menm l ap voye vant li, l ap di dis, l ap di dat. Non paske Izolan li menm li vin pa asepte, se du fait que nan videyo a, li vin wè ke pandan w ap di atis yo, e li menm li vin wè vizaj li parèt nan videyo a. Èske ide sa, se de ou menm li te vini, oswa se de direktè la videyo a, e ide sa te vini? E videograf la. Li vini de videograf la. Èske ou wè m? Paske lan moman an tou m te gen lòt aktivite, m te gen pwogram. M fin chete. Paske ou konnen se yon staff k ap travay. Èske ou wè sa m ap di w lan zantray? Men poukisa Youri Latortue tou foto l parèt? Jovenel, Don Kato, plizyè lòt atis foto yo parèt ki te lan mach la, ki te lan mach naval la. Poukisa misye fistre li menm? Èske misye santi li wrong? Èske se santi misye santi li wrong ki fè l fistre? Èske ou menm ansanm avèk Izolan te gen yon pwoblèm oparavan? Èske mwen menm avèk misye te gen ti pwoblèm oparavan? Bon, m pa pral di kòmsi m ta di w m te gen pwoblèm avèk misye ou dimwens m pa t gen pwoblèm. Tout moun kanpe lan liy yo. Ou konprann sa m ap di w? Ou konnen game lan kòman l ye? Nèg la toujou bezwen chèche respè, l ap di sispèk ou. So tout nèg e konsa yo ye paske ou konnen game lan se yon game ki plen ipokrit. Moun nan lan liy li, li lan liy mwen. Èske w wè sa? Mwen menm, mwen lan liy mwen. Men m pa pral di tankou lan si m te gen pwoblèm avèk misye. Paske m DBA, misye BPC. Ou konprann? DBA a pa tèlman dèfwa lan kola, twò kolabore, ou wè sa m ap di w lan non. But se e plis lan kan misye a ki toujou plis gen pwoblèm avèk DBA. Men w ap wè lòt klan yo, lòt bagay tankou U17, tankou Tapajè, w ap toujou wè moun sa yo, yo live. Èske w wè sa m ap di w lan? But se misye. Ou ka wè gen de kote wap wè mouchwa wouj alèz ap tchip avèk nèg mouchwa ble misye li menm li la l fistre paske l pa ka alèz jan mouchwa wouj a mouchwa ble alèz epi li menm li wè l la l pa ka alèz ou konprann sa map di w lan non so e konsa li ye men m pa pral lan di tankou lon sel m gen bagay si m te gen bif avèk misye lè misye wè m li tap voye kou sou mwen oubyen mwen menm tou m te gen dwa voye kou sou misye tou èske w wè sa map di w la e granmoun nou ye e kòb nap e kòb nou bezwen fè. Men sou menm pwen sa tou paske li di ke e Li te pale de album, kote li te ale, kote yon moun, li te eksplike moun nan, e pou l te ede w sòti album nan. Ou ka ba nou plis eklèsisman sou bagay sa? Bon, anvan m kòmanse, anvan m kòmanse, jan w wè m te ekri a, m te, jan w wè m te fè pòs la, m te di ane a pral chanje, m ta swete pou misye kite m antè. Ou konprann sa m ap di w lan non? Yeah, so m ta renmen pou misye kite m antè. Poukisa w di ke se mantè w ye li di. Tande, a men alèz depi w bay manti, depi w bay yon manti e mantè, fò w ka di bagay la jan l te ye a. Kòman l te ye menm? Ok, m pral eksplike w. Anvan m kòmanse, m ap di misye konsa, next time, ou lan yon entèvyou w ap pale, linèt nwa k lan je w la, retire l, pou pèp la ka byen gade je w. Ou tande bòdè? Retire linèt nwa a lan je w pou pèp la ka byen gade je w. Lè w ap bay yon pawòl, lè w ap bay manti oubyen m pa konnen, lè w ap eksplike yon fè retire linèt lan je w. Te gen defen Ti Wolen. M vle pou tout moun konprann. Te gen defen Ti Wolen ki te lan Bèlè. Kiyès ki defen Ti Wolen? Ti Wolen, yon badman. Yon badman ki te Bèlè, ki te patnè m, ki te patnè misye tou. Ok. Ou konnen, e Bèlè m te konn toujou baz, baz Kamewoun. Misye vin Bèlè. Ti Wolen di, di m, yo, Izolan e piti pa m li ye, patnè pa nou wi. M tande w lan bif avèk misye bagay. M di a, nou pa gen bif non, ti malantandi k ka genyen. De bagay blòk, de bagay gwoup ant NGS e barikad. Men pa gen bif. Paske menm mwen konn pozisyon m, èske w wè sa m ap di w lan? Kounya a la, misye di pa gen pwoblèm, m ta byen renmen w fè ti kolabo avèk misye. M ap fè, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap rele misye. Epi l rele misye, li rele Izolan, li di Izolan, yè men Blaze on bagay, epi kounya a la n ap pale. Pale n ap pale, misye di m, Ashley Desvarieux. New Roots ki te gen AMR, ANR, AMR ki te nan Dèlma 41, Ashley Desvarieux. Misye di m konsa, se misye ki konn ap pwodui albòm li. E si w byen gade tou w ap wè gen albòm Fantom, anvan Fantom te gen bagay Tapajè Records, w ap wè New Roots te konn ap sòti albòm Fantom. Misye, anvan misye te gen Oyè Oyè, w ap wè New Roots te konn ap sòti albòm misye. So misye di m konsa, m gon patnè m, misye rele Ashley. So misye feel ou, misye tande 3 mwa lan penal la, misye toujou ap, misye gade w sou entènèt, misye feel ou. Misye ta renmen fè yon deal avè w pou l pwodui w. M di misye pa gen pwoblèm. Etan done ke m te bèlè, m te gen deal avèk Shoubou ki te manadjè Rara m. Epi m vin pa janm tande Shoubou, pandan m pa tande Shoubou epi kounye a la m te gentan kòmanse ap rekòd mizik, m te gentan anrejistre 7 mizik. Apre 3 mwa lan penal. Kounye a la, lè m wè m pa janm tande Shoubou epi tan ap avanse sou mwen, kounye a m di a fuck it, m ap kanpe avèk Ashley a. Èske w wè m zantray? Men depi lè a wè m di w m fin pale sa avèk misye lan bèlè a, m pa janm wè misye. Misye gen dwa afiche avè m, li jwe. Yow respè, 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 li fin jwe oubyen kounye a m gen dwa fin jwe tou bagay, li sou wout mwen, respè e tòg. Chak moun ale regle aktivite yo. Èske w tande frè m? Men pa janm genyen, tankou m pral nan m pale avèk misye de sa l te di m lan, paske se Ashley a. Tande wi, se Ashley. Men sa k fè m vin aksepte avèk Ashley? Se yon monnonk mwen m genyen, m al pale l de Ashley. Epi monnonk mwen an te okouran de bagay EMR, li konn Ashley byen. Epi monnonk mwen an di, misye se yon bon tip li ye, ou ka fè deal avè l. Epi m aksepte m fè deal avèk Ashley. Kijan mwen fè anrejistre mizik lan studio Izolan an? Ki fè w tande wè l ap ouvè bouch li, l ap ouvè dan l, l ap di ke li te pwodui, li te sòti albòm mwen. Kòman m te fè anrejistre mizik lan studio misye? Men kòman. Lè Ashley vini, w ap wè gon pakèt mizik mwen ki te gentan gen doub vèsyon, sa vle di m te gentan anrejistre deja. Tankou mizik Lò Wanted, mizik sa Epizòd te gentan fè beat, te gentan anrejistre l. Tout pwojè sa yo mwen fè Ashley tande yo, li di m, an nou, ou konn se avèk MX m ap travay, ban m fè MX refè yo, MX se nan studio Izolan l ap travay. Si l gen deal avèk MX, se MX ki beatmaker l, si l siyen yon, si l gen deal avèk yon atis pou soti album li, se MX ki beatmaker l ki pou fè l. MX nan ki studio l ap travay, nan studio Izolan, nan ki studio m ta pral met vwa a? Nan MX studio. Nèg la bay bal pou fanm, mizik sa te gentan fèt deja. Mwen re-anrejistre l. Kot epizòd li te gentan fèt deja, Lò Wanted. Fon Makaya te gentan fèt deja, se refè l. E m pa janm bliye sa, lè Fon Makaya ap refèt, MX ap fè beat lan, Frè Dayk parèt sou misye, li di misye konsa, Melodi sa, ou jwe l deja wi, sou yon beat Barikad, sou albòm Barikad jiskobou, ou pap ka jwe l ankò bagay. Misye tèlman tranble, misye pa fin jwe l, se Sound Prof make li. M frape! Epi ki vini, ki vin fè bit lan. Pou mwen zantray. Èske w tande sa m ap di w frè m? So lè nèg la ap pale, moun ki pa konnen, k ap tande, gen dwa panse kòmsi m ta di w sa nèg la ap di a gon reyalite. Non, e pa vre. Poukisa se kounye a w ap vin pale, w ap vin di dis, w ap vin di dat depi tann dat la? Èske w wè sa m ap di w lan? E pa pandan m di atis yo kraze lit la, san m pa t menm fè alizyon avè w menm. Epi ou menm se ou menm ki kraze kò w. M pa kanpe nan lojik pou m ap frape zòtèy lan kò a. Si zòrèy la ap fè pij, m pa kab di se zòrèy la k ap fè pij, pandansetan pye a gen mayas ladan l, jenou a kraze, je a gen lasi. Èske w wè sa m ap di w lan non gran frè? So m manyen tout. Sèt Jovenel pa bon, tout moun wè Jovenel la pa bon, li p ap regle anyen. Men, e moun ki te mete misye yo tou yo menm, èske yo bon? Ou konprann? Èske ou konprann sa m ap di w la? W ap eksplike m ke se menm M ap eksplike w, m ap rezime alè, e rezime kraze lit la m ap pale w wi. Li pa bon sèt, men pandan l pa bon an, pandan l pa bon an, e lòt yo ki te mete l la yo menm ki si l toujou ap oprese pèp la, ki si l toujou ap souse pèp la, yo bon yo menm? Èske w wè sa m ap di w lan? Mwen, m pa gen dil avèk ankenn politisyen. Pa gen ankenn politisyen ki ka vin di konsa li gen, li gen dil avèk Vètè, li te bay Vètè dis, li te bay Vètè dat. Pa gen ankenn moun, ankenn moun pa gen dwa sa a, pa gen level sa a. Èske bagay lajan ki te site a, te gen yon kòb ki te bay vre? Ki bagay lajan sa a? M gen dil bagay sa yo avèk moun. Sa vle di ou menm ou pa nan bagay lajan. Men èske, èske. Lè m pran lari e pou bon sans fanm mwen pran lari. M pran lari pou pèp, m pran lari pou pèp, m pran lari m al bagay, m al manifeste pou dwa m. M al manifeste pou peyi m chanje, pou grangou, pou gen travay, pou gen lekòl, pou gen lopital. Èske w wè sa m ap di w lan? Men e pa yon moun ki pral vin fè m pran lari, tankou jan anpil nan yo bezwen pran lari, se moun ki pou mete yo deyò. Èske w wè sa m ap di w lan? Bon m fin eksplike w bòdòy. So kounye a la, ou wè menm mizik misye featuring sou albòm mwen an, m pral di w kòman misye fè featuring sou albòm lan. Mizik sa a misye featuring lan se yon mizik ki te sou albòm Anbasad Camp. Paske Ashley Desvarieux ki New Roots lan, Si lè w te rankontre avè m, on egzanp m pral ba w, nou pral fè on ti lojik. Si lè w te rankontre avè m Bèlè, ou di m konsa, on nèg ki fil mwen ki rele Ashley, ki gen on pwodiksyon ki rele New Roots. Ou konprann sa m ap di w lan non? E lè m ap gade vre, albòm ou sòti, m wè l make New Roots ap prezante w. Albòm Fantom soti, l make New Roots ap prezante w. E Voix des Îles te lan New Roots tou. Sa vle di tout moun sa yo te ou menm ki t ap pwodui yo. Men, si, si, si se te ou menm ki te pwodui m, ou pa t ap oblije voye m ba Ashley. Hein mon vieux? Ou t ap tou di a bon bon ba misye. Bon m tou siyen misye. M sòti albòm mwen m pa menm siyen menm. Ou konprann mwen frè m? Album sòti m pa menm siyen menm, m pa menm gen ankenn kontra avèk moun menm. Paske sa Ashley te di m yo pawòl yo pa respekte. Misye pale de vant sinyati. Vant sinyati m, kijan vant sinyati m? Kòman vant sinyati m fèt? Ashley se avèk se rad pou m te mete lan jou a, avèk otèl Le Maslin. Li fè yon rezèvasyon 3 jou lan otèl Le Maslin paske m te gen plizyè vant sinyati pou m te fè. Yon rezèvasyon Le Maslin pou 3 jou. Avèk rad pou m te mete lan jou m ap fè vant sinyati a, misye antre. Ou tande bòdè. Club, Rony Dream Team, Okalbas, li te lan men misye lan moman an. M rele l, m di bòdè, m te konn ap jwe pou misye tout tan, misye e patnè m li ye, m di misye, m ap fè vant sinyati a, w ap ban m club, w ap ban m son. Ou tande? Atis ki vin jwe, ki vin bagay, se mwen menm. Lè Izolan ap parèt, lè Izolan ap parèt nan vant sinyati an, apèn si l te ka on uitè, on sèt, uitè nan vant sinyati an. Èske w wè sa m ap di w lan? Vant sinyati m kòmanse depi avèk twazè, depi midi inè nou kòmanse ap fè son, twazè m gentan ap siyen. Trouble Boy jwe uitè edmi pral nan nevè, Trouble Boy jwe vè nevè. Trouble Boy ka konfime, li te vin nan vant sinyati Blezone nan, e pa ta onzè, e pa ta dizè li te jwe, li jwe vè nevè, byen bonè. Èske w wè sa m ap di w lan? So nèg la pa bezwen ap chèche atansyon pou ap vin bay manti. Ou pa pwodui albòm mwen. Ou pa pwodui albòm mwen. Bon Fantom, lè m rankontre avèk Fantom, Fantom ap di m yo m tande w avèk Ashley, Fantom t ap di m konsa yo m tande w a Izolan. Si m manti Fantom ka demanti m lan Nicolas. Yo, Frè m, m tande w avèk Ashley man. But album ou pral sòti a la ou pa bezwen fè anpil mizik non, just fè yon 12 mizik. Vin kote Zak Touch. Nou tou frape 12 mizik. Lè m di Ashley sa, m di Ashley m ap frape l kot Zak Touch, li di a ou konnen avèk MX mwen gen deal. Lè fini e mwen menm ki jere bagay zo a. So pou envite, kite m fè l konsa. Mizik mwen wè misye chante sou li an. Wè pou m retounen sou sijè sa. Mizik lè misye chante sou li an, men kòman l chante sou li, Ashley renmen pwojè an. Akoz de Full Bass ki te sou pwojè a, Ashley renmen pwojè an jan misye spit. M di Ashley, m pa gen pwoblèm non. But, ban m mete Fantom sou track la. Ban m mete Fantom sou track la pito de preferans. Ashley di w konnen misye toujou gen ti endiferans ansanm avèk Fantom lan gwoup la. Kite misye sou track la deja e misye te gentan sou track la. Men kòman mizik lan sou album mwen an mafya. Èske w wè sa m ap di w lan zantray? So lè nèg la ap vin pale, lè w ap vin bay manti pa mete linèt nan je w. Vini a je w konsa pou moun gade je w. Paske eksplike li di ke li fè 2 vant sinyati. Premye vant sinyati mwen di w se, e pa m eksplike w, m di w Ashley. Dezyèm vant sinyati, 18 me l te ye wi, album mwen soti 17 me, 18 me w pa konn 18 me gen fèt drapo? Hein? 18 me gen fèt drapo, m parèt, m parèt Akayè katrè, katrè edmi, m vann de twa CD. Èske w wè sa m ap di w lan? Vann de twa CD, m ba yon ti pèfòmans, m te gen lòt aktivite pwogram, m ale, m ale e-e-e-e-e-e Le Lambi, le menm jou, paske m te gen Le Lambi, m tou ale. Ki vant sinyati w te fè pou Blaze One? Paske li di ke ou ta dwe vin a 8 è. Se Ashley, a ki bò sa? Ki, nan festival Akayè a oubyen nan vant sinyati m mwen k ap fè l wi m di w. Vant sinyati m m ap fè. E pa misye k ap fè l non, m ap fè vant sinyati m. Ashley Desvarieux antre avèk CD. Li peye 3 jou nan Le Maslin pou mwen. Ou konprann nan anviwon an pandan m ap sòti albòm lan. Èske ou tande sa m ap di w nan zantray? Mwen menm mwen jere klèb, mwen jere son a may pa m. M rele Rony Dream Team, li ban m klèb, li ban m son. Ashley vin avèk CD avèk rad pou m te mete sèlman nan jou an. M pa gen rapò ankenn rapò a Izolan. M di w, tout mizik mwen, gran dosye, se mizik ki te gentan fèt deja, MX refè. Lè misye, lè Ashley ap di m yo, m tande gon mizik ki rele Gran Dosye, lè m fè l tande l, li di m konsa, bay MX refè l. E pa t Gran Dosye l te ye anvan, Le Journal Gran Dosye l te ye. Lè m vin ap fè l a MX, m tou vou, m tou mete l vous suivez les grands dossiers. Èske w konprann sa m ap di w lan zantray? Fon Makaya, tout mizik sa yo te gentan fèt deja, m vin refè yo. Wanted yo te gentan fèt deja, mwen vin refè yo paske misye di m ou konnen se a MX m ap travay, m vle tou fè yon bagay gwobal. Men si MX se nan studio Izolan l ap travay, kote m ta pral mete vwa a? Ann serye. Malgre sa e pa MX ki fè tout beat sou album mwen an. M gen beat Dice, m gen beat Aspen, èske w wè sa m ap di w lan? Epizòd, ou konprann mwen kòman w pwodui album, fò w di ou te siyen yon nèg, ou te di si w te dat, ou konprann, m te fè sesi, m te fè sesi. Si misye pale de anbasad Kep la m ka konprann misye. Men w pa kab vin pale de Blaze-One brother. I'm self made, mwen k fè tèt mwen. Ou konprann? E m pa gen bòs. Tankou m ap gade ti kòmantè, m ap gade ti kòmantè, tankou ti kòmantè ravèt, fan moun k ap pale, k ap voye vant, ki pa konnen bòs non mwen, misye pa t janm bòs Blaze-One mwen. Jamè. Sa pako janm egziste. M poko gen bòs. Ou konprann? E gad la k bòs mwen, e tèt mwen k bòs mwen menm, e OGF ki bòs mwen, e Vètè k bòs mwen, Zoe ki bòs mwen, e SMI k bòs mwen, e sa m ap fè a antouraj mwen ki bòs mwen, men nèg pa ka bòs mwen. Bon! Didier te konn toujou nan ti mezantant avèk BPC pou m ta annik bagay pou e pou e pou e epi e alèz epi pou se misye pou m ta pral fè soti albòm mwen. Akoz de Ashley ki te gentan avè m, bon e lè sa Ashley ap eksplike m Se li ki ta ki te gen pou l te sòti album Barikad, li pa sòti album Barikad akoz ke Bon Ma Femme te sòti dèyè do l, this that. So whatever, m pa pral rete sou bagay sa yo, bagay sa yo pa regade m. Ou konprann? Se Ashley ki te konn ap fè this, ki te konn ap fè that, ki te konn ap fè petisyon pou nèg, pou this, pou that. Ou pa konprann? Depi lè ou fin di m yo Ashley this, Ashley that, ou ba Ashley nimewo m, Ashley rele m li pale avè m, ou te janm wè m? Se Ashley ki konn se se Bon se Ashley kap dim konsa Yow Tòg ou konnen anvan album mwen sòti Pa twò jwe pwogram non M di Ashley m gen responsablite m gen madanm m gen fanm kap ansent m gen fanm ki gwo vant la m pral gen pitit la fòm jere dis fòm jere dat epi fòm jere kay mwen ou konprann e fòm jere tèt mwen Kounye a misye ap dim konsa Enben frèt tèt chak chak weekend map toujou fon fason bagay pou m jere w on 5 600 dola bagay jis pou pa jwe ki pa menm ka fè anyen pou mwen menm èske w wè sa map di w lan but m relax m respekte mo misye a paske m te gentan admèt avèk misye pou m te kanpe avèk New Roots men e pa avèk Izolan Izolan rankontre avè m Bèlè li di m gon moun ki rele Ashley Devario ki New Roots kap fè mwen avè la li ba Ashley nimewo m Ashley rele m depi lè l fin depi lè misye ba Ashley nimewo m pale avèk Ashley misye pa janm konn anyen this that non se Ashley ki toujou ap rele m tèl bagay fè tèl jan tèl bagay fè tèl jan e. Ebyen nan show nan show sa m tap gade la e Izolan di anpil bagay men jodi a la ou menm ou vini ou esplike m M pa tande, m pa tande tout sa misye di a, m jis tande ti bout, m jis tande ti bout bagay Jeanne 12 poste a. Men m tèlman gen bagay m ap regle, m pa al fokis, m pa al fokis sou ti bagay Pochard, ou konprann, nèg la ap pale, nèg ap bagay, nèg ap kriye, m pa al rete sou sa. Ou konprann zantray nèg yo ap vapote m pa rete sou sa menm tout peyi a le monde entier konnen vètè son fimè li ye ou konprann le monde entier konnen vètè ou konprann se marijuana pèsonifye sa m pa pral kache l se li mwen ye men depi moun nan wè m li gentan konnen l men m pa admèt m pa admèt yon nèg tou son snifè w ye se ti kokayinè w ye an kachèt ou konprann non menm jan m ap kenbe jen bòz la kenbe yon jen kokayin nan men w tou fè l devan tout moun pa snif an kachèt. Pa fèl. Pa fèl. A ki bò sa frèm? Pa fèl an kachèt. Fèl pou tout moun wè w. Pa fèl an kachèt. Ou konprann non? Swa atis ou ye. Ti vi kache sa yo fèl devan moun. Fèl devan moun. Pa fè yo devan moun. Pa fè yo an kachèt. Fè yo devan moun. Lè w ap pètè pètè. Tout peyi a nèt konnen. Bon e depi m yon kote m tou a jwenn m lan menm. E jwen an ki fè m. Lè m ap pale avèk lè w wè jwen an ou pa wè e de bagay diferan. Ou konprann? Nèg ap pale de disiplin, misye gen disiplin ke mwen. On nèg talè poko, san dekoupe pawòl ou. Misye ap pale de disiplin, misye gen disiplin ke mwen. On nèg maten, midi e swa ou lan goumen. Ti Lady Jean t ap kase tèt ou tout epòk bagay sa yo barikad lan bò rilaks. Anvan anyen se ou menm ki di si zolan di si zolan dat woy woy. Se non w ki toujou ap site. Bibil la, bri bibil la fèt non site, bri kadejak la fèt non site. E sè sa m ap di w lan tòg. W ap vin pale de disiplin, ki sa k disiplin nan? Ayiti, depi yo wè moun nan kòmsi m ta di w li gen yon ti sponsò, li ka pase nan yon ti machin, li gen yon ti viza li ka monte, kòmsi m ta di w li ka fè yon ti vwayaj, yo tou gade l gran. Yo tou gade l gran. Èske w wè sa m ap di w lan? Yo vin bliye tout defo w. Yo vin bliye tout defo akoz de sa yo. Ou konprann? Men gen moun ki p ap bliye yo. Èske w wè sa m ap di w lan zantray? W ap pale anpil, w ap pètè pètè. Bon, men menm m pa may, m rilak tèt mwen menn. Men m pa, m pa fistre pou sa yon moun di kòmsi m ta di w ki pa regade m. Yon moun ou gen dwa pètè pètè, ou gen dwa di blezon dis blezon dat bagay m pa may. Mwen but jis m te vle fè yon ti restifikasyon, ou konprann. Fò m te mete sa klè paske moun yo ka panse vrèman vre ke misye te pwodui albòm. Nan, misye pa pwodui albòm. Men nou tou lè 2 se rapè. Nou tou lè 2 ap goumen pou. Jiskaprezan, jiskaprezan m pa gen okenn pwoblèm a misye non zantray. M pa gen okenn pwoblèm avèk misye monchè. Ou konprann frè m, m pa gen okenn pwoblèm avèk misye. Misye gen kouraj li, misye ap travay. Misye ap fè ti sosyal li, misye ap travay. Men, misye pa oblije ap chèche atansyon pou l ap site non m, pou l ap vin pale de kraze lit. Sa Blezon fè a, li fè l, li rete dèyè l. Paske l di ke li menm, li te angaje l nan mach lan paske li te wè kòman pèp la ap soufri. Li di ke ou menm jan w vin parèt la, si se pou moun ki kraze, e ou k kraze lit la, paske jan w ap di moun ki kraze lit, ki prèv ou genyen ki fè ke w ap di moun kraze lit? Ki prèv mwen genyen ki fè yo kraze lit la? Bon depi lè sa yo pa janm ka fè lit ankò, yo pa janm ka bagay, yo kraze lit la. E yo k bay tan mò a wi. Paske kounya la pèp la vin, pèp la deja lan mizè deja, pèp la lan soufrans. Kounya la lè pèp la ap tande kòb, kòb ap debloke. Pandan se tan pèp la li menm li lan lari san lajan, li lan lari pou pitit li al lekòl, li lan lari pou peyi a fonksyone, li lan lari pou dola ameriken desann. Epi ou menm menm ou still ap pran lan men opòtinis yo, lan men opresè yo toujou. Epi kounya la pou pèp la pa vin fèb, pou pèp la pa di chet, mezanmi sa m fè la, kounya e reziyen pou m reziyen m, lan kiyès pou m kwè? A Izolan pran kòb lan men. M pa di Izolan pran kòb. Se kiyès ki pran? Ou pa tande sa m di w? Mizik lan di atis yo kraze lit la. Mwen pa janm di atis la kraze lit la. M pa ka di Izolan pran kòb. Ok, ou di atis. Izolan konnen a konsyans li. Si l pran kòb, li pran kòb. Men m pa janm kanpe pou m di Izolan pran kòb, mafya. Izolan fistre nan may li, li pale, men m pa janm pale de Izolan menn. E majorite moun yo k pase nan videyo a, poukisa yo pa di dis, poukisa yo pa di dat? Mwen menm mwen kont yon sistèm menn. Ki kont peyi a mache jan pou l mache a. Èske w wè sa m ap di w lan zantray? Ou konprann? E li wi frè m. Nèg a fistre pou sa, li fistre pou enterè l. Men mwen menm mwen ka pale jan m vle, paske m se yon Martin Luther men, m ka pale jan m vle. M pa pran ti kòb anba anba, m pa lan fè ti negosyasyon anba anba. Lè yon nèg ap di li reyisi vi l, mwen menm tou m te ka kanpe tou pou m di m reyisi vi m tou. Paske menm jan lè lè w ap pran 50, lè w ap pran 100 mil, yo ofri m. M pa vle misye panse se sèl li menm yo rele yo ofri. Politisyen yo rele m tou. Chak jou yo rele m tou yo ofri m fè lèt konsyans, depite, senatè, y ap rele m ap ofri m 50 mil, 60 mil, 80 mil. Hein? M di non, e mizik m ap fè se pou pèp la m ap chante, m pa bezwen l. On moun si w ap ban m yon kòb pou karyè mizikal mwen, m ap pran l, men si w ap pran kòb w ap di m pou m pa fè sesi, w ap di m pou m pa fè sela, m pa bezwen l. Mayout. E jounen jodi m te ka kanpe konsa tou pou m ap di l, m pa kont on nèg ki pran l, m pa kont on nèg ki fè l. Ou jere ti pen kotidyen w lan, men lè w bezwen atansyon an, pa tire wòch la sou mango mi an, pase mango mi an gen machann k ap vin k ap vin achte l. Èske w wè sa m ap di w lan? Gen machann ki ta renmen savoure l. Ou konprann, pa voye wòch menn. Ebyen, mezanmi, m si tèlman tande, m si tèlman tande koze la, m tèlman tande koze la, m rive tande, se rete m rete m ap tande tout sa Blezon ap di, tout sa. Alèz, e jan m di w lan gen alapwi, gen alapwi, gen moun ki ka reponn, ki ka di li. Jamè monchè, kòman misye pou di sa? Ashley Desvarieux mwen. Ashley Desvarieux ki pale dis, ki pale dat avè m. Nou tande vèsyon pa Izolan yè, jodi a nou tande vèsyon pa Blaze One nan. Mezanmi, e nou tout kap swiv sajès, e 2 rapè, e 2 ayisyen ki renmen peyi yo, men bagay la vin rive nan yon moman la ale lwen la, paske Blaze One di li menm jodi a fòl te reponn Izolan, poul te di Izolan ap bay manti. E nou menm, kisa nou fè? Ki travay pa nou? se sipòte Blaze One, sipòte Izolan. Paske nou gen 2 atis lakay nou ke nou renmen, nou apresye, k ap fè mizik, k ap goumen. Men sa k ap pase jodi an, se pa yon bagay ki janm fèt nan game nan kote nou vin jwenn 2 atis ki ap goumen pou pèp la ki vin gon ti kont antre yo. M pa pral di ke se yon bagay ki pral dire paske Blaze One kanpe l di l pa gen anyen avèk Izolan. E de menm tou m ta panse tou Izolan tou pa gen anyen a Blaze One. Frè m. M pa gen anyen a Izolan. Izolan ap defann hip-hop, m ap defann hip-hop. Men Izolan, m ka di Izolan, lè w ap pale retire linèt la pou bay verite pou moun ka wè je w. Kisa bagay linèt sa reprezante? Men depi moun pa wè je w, depi moun pa wè je w, ou ka di sa w vle, ou ka voye monte, moun pa ka wè je w. Paske je, depi w ap gade moun nan nan je l ap bay manti, ou wè l nan je l. Ou konprann mwen zanmi? Depi moun nan ap bay manti, ou gade l la a nan je l w ap wè se manti l ap bay. Sa depi l mete linèt la w pap wè l. Bon Jovenel ki Jovenel, malgre l ap bay manti, li kale je l l ap gade pèp la. Kale je w bòdè! Oh oh. Mezanmi e Blaze pale e mezanmi bagay yo nan menm la se te tande jodi a nou tande. Tankou moun k ap di M pral ale, moun k ap di, moun k ap kriye a lapui, k ap di ke Izolan te prezidan New Roots. Ou te rankontre avè m Bèlè pandan m te devan, ou t ap di m konsa, yo zantray, se mwen menm ki prezidan, m gon lebèl ki rele New Roots, mwen prezidan l. Yo, m pral fè dis, m pral fè dat. Ou di m konsa, mwen gon patnè m Etazini, e li menm k ap pwodui albòm mwen, e li menm ki pwodui albòm Fantom, misye te manadjè Barikad. Ou konprann? Yo, m ap bay misye nimewo telefòn ou paske misye te mande m nimewo telefòn ou, m ap bay misye nimewo telefòn ou pou misye ka jere bagay yo a, pou misye ka jere dil li avè w, pou misye te ka fè fim yo avè w. Ou tande sa m di w zantray? Mizik mwen modile ankò, m te gentan gen nenpòt 7 mizik ki te gentan fèt, gen mizik se refè yo refè. Tankou lè w ap tande Lè w Wanted w ap wè l gen 2 vèsyon, vèsyon MX lan avèk yon lòt vèsyon. Lè l ap kòmanse, ou tande M gon patnè m ki pa son patwa nan intro a. M gen tout mizik yo. M gen yo tout nèt. Ou konprann m gen yo tout nèt. Nan repètwa w. Nan repètwa m. Solo ap pale w ap bay manti ou pa ka bay manti. Paske tout jan m di Ashley bon m mete vwa lan 10 bon m mete vwa bon dènye bagay lè m di Ashley bon m te gentan ap frape kote epizòd deja e la m fè 3 mwa lan penal e la m fè nenpòt 7 mizik so kite m fin frape li di epizòd m te gen dil avè li but ou konnen m gentan gen dil avèk MX So m konnen se yon bidjè m tou fè, m konnen tan pou album, tan pou m peye entèl, tan pou m peye studio, epi album soti ou menm sa k pou ou a li tan, e konsa l ye. Èske w wè sa m ap di w lan but si se te ou menm ki te prezidan, ou pa t ap al vin di m konsa m pral bay entèl nimewo pou regle dis pou regle dat, ou pa oblije ap fè djòlè, w ap chèche pawòl. Ou konprann? Ou te wè avèk vizaj mwen se difèt ke Ashley Desvarieux te tyen aske se la a pou m te mete vwa a. Mwen pa ka di w te pwodui albòm mwen, w te mete m deyò. Se paske se MX ki t ap men li. Se paske se MX ki t ap fè travay yo, ki t ap fè beat, ki t ap fè, ki t ap record, ki te an chaj pou te record e MX se nan studio misye al t ap travay ki fè k se la a m te oblije mete vwa a. Men rezon an. Men ou pa t pwodui vètè. Ou pa t pwodui vètè tande! Ou pa pwodui vètè. Vètè, anvan w ale, m pral kite w ale. E gen de bagay m pral di ki enpòtan la e m ta swete m pote plis limyè pou moun yo. Gen yon rapè ayisyen ki rele Socrate ki te fè yon ti pale de e ou menm ansanm avèk e Chen Fresh. E ou konn Socrate ki jan de jèn li ye, se yon jèn ki angaje l tou nan menm lit li ansanm avè w k ap chante pou peyi a. Kòman w te konsevwa aprè Lenz te fin fè videyo kote l t ap pale avèk Chen Fresh, kisa pou l te dwe fè pou l te antre an Ayiti vin ede de jèn talantye? Ou pa t tande bagay sa? Si m te tande bagay sa? Men kote Chen Fresh fè anpil live sou li, li t ap pale a Socrate. Kisa w panse de sa? Monchè ban m eksplike w menn. M pa t tande l paske w konnen pi fasil dabitid se moun ki pi fasil konn di m konsa yo tèl bagay di se ti mwen ki gen dwa di m tèl bagay di sou rezo a la e epi menm kote a yo ka screenshot li yo voye ban mwen epi kounya la dè lò m ka wè m ka panse m ka reyaji m ka pale ou konprann. Ok. Kisa w panse de Socrate ki te pale an e de bagay Monchè m pa pou byen di w Socrate la son sèl fwa m wè Socrate. Ok. M poko wè Socrate fas a fas. Ou tande m zantray? Sa vle di e lan telefòn ou nèg ap pale avèk Socrate, Gates, epi pandan l ap pale avèk misye m te avèk Gates epi m wè misye parèt nan telefòn nan. Sa vle di bagay misye avèk Haitian Fresh la, m pa menm gade l menm, e jan m di w lan, m pa yon nèg ki tèlman rete rete sou rezo sosyo, se lè yon moun pètè pètè epi yo gen dwa screenshot yo voye ban mwen. M konnen se yon atis ki gen kè, ou konprann, e Socrate se yon jèn li ye, paske jan m wè moun yo ap maltrete misye sou entènèt la, m panse ou te kapab di yon bagay, yon de twa mo pou moun yo ka konprann e pa tèlman e sakaje misye sou entènèt la kote yap trete misye de e anbisye. Bon men sa map di Socrate, map di Socrate pa konfonn vitès ak presipitasyon, lè w wè yon moun chèche, chèche prefere w chèche konn pwojè moun nan pito, konn ki pwojè moun nan genyen an kou, ki rèv moun nan genyen, kisa l vle fè, ou konprann, olye w al divage, olye w al fè yon move opinyon. Èske w wè sa m ap di w la? Paske dèfwa yon moun konn anvi fè yon bagay, ou tèlman pale, ou vin fè lòt moun fè vye kòmantè epi l tou pa fè l ankò. So prefere w rete pito ap gade. Paske nou gen yon pakèt moun ki pa fè anyen pou nou, ki te ka fè tou pou Ayiti. Entènasyonalman lè n ap pale de atis, but si yo pa fè. Ou konprann sa m ap di w la non? E moun nan tou li menm, li lòm. E lòm li ye. Li ka anvye si li wè entèl nan pi gran pozisyon, entèl gen kòb, entèl te ka fè dis, entèl te ka fè dat, but entèl pa ka fè anyen, menm a 20 pousan. Èske ou wè sa m ap di w lan? So e konsa li ye. Pou liberasyon an fèt, se pa yon moun sèlman, se tout moun ki pou vle. Se tout moun ki vle pou fè l. Èske ou wè sa m ap di w lan? Se tout moun ki pou konsanti vre sitiyasyon an pa bon. Bon, kounye a la ap gon delivrans ki fèt. Men si se yon pati ki admèt sitiyasyon an pa bon. Ou pa konprann? Li pap janm bagay. Paske nou tout nou se lòm. Ou gen kòb, ou gen milyon, mwen gen milyon. Nou tout se Ayisyen. Men, si mwen wè se sèl mwen menm ki vle envesti, pandansetan sèl mwen menm pa ka envesti pou m mete peyi a lan pwen pou l ta ye a. Ou pa konnen m ap retade tou. Ou menm tou ki gen milyon pa w la tou, ou pa vle envesti. W ap gade sou mwen. Mwen, mwen vin ap gade sou ou. Pap janm gen anyen ki fèt. Men si tout moun admèt nou di wi gon kote pou li rive. L ap rive. Èske w wè sa m ap di w lan? So e konsa. So mwen menm m pa renmen kòmsi m ta di w pou m ap divage, pou m kouri ap pale anpil, pou m ap voye vant mwen. Ou konprann? M toujou renmen tann, m tann, mwen swiv, mwen swiv pou m wè ki pwojè, ki bidjè moun nan genyen. Epi alavni, si m gen pou m kritike destriktivman oubyen konstriktivman, m fè l, ou konprann? Men m pa pral prese pou m ap pale dis dat. Èske w wè sa m ap di w lan? Ok, sou kesyon an de track ou gen ansanm avèk Florence lan, E èske se ou menm ki gon track ou te envite Florence oswa Florence li menm li gon track tou li envite w oswa se 2 track alafwa? Monchè nou gen 2 track, a vle di li gon track lap fè avèm mwen gon track map fè avèl. Ok. So etan done ke ou konnen nou menm nou pa gen bif avèk moun, but ou konnen se mizik nap fè. Epi lan moman an se li menm ki plis gen ti bagay kòmsi m ta di w aktivite bagay kanntès ansanm avèk Blondine. So mizik li an te vin pi pwopis lan moman an pou l fèt. Èske w wè sa m ap di w la? Kite mizik li an pase. Ayè, ki pi pwopis. Men pwojè yo la, ou konprann. Enben, kòman w konsevwa Blondedine ansanm avèk Florence nan moman sa la kote tout moun ap pale de yo menm? Enben bon, endistri a k ap mache menn. Èske w wè sa m ap di w? Fantom e frè m li ye. Èske w wè sa m ap di w la? Blondine tou, se sè m, se Ayisyen. Sof ke m pa ta renmen kòmsi m ta di w pou ti bif kanntès la rive lwen e ki pou moun yo pa janm mete tèt yo ansanm pou yo fè kòb yo, jan bagay la ta sipoze fèt. Men kisa ki genyen? Pa gen anyen, tout moun ap fè monnen epi spò la menn. Ou konprann? Anpil respè frèm. Anpil respè. Mèsi frèm, m toujou di w sa frèm se yon atis m apresye depi lontan. Se atis pa m. Zanmi pam, m di sa. E mèsi du fait ke w toujou ap pote bèl mizik, bèl pawòl pou pèp la, pou jenès la. Pèp la kanpe avè w, tout moun kanpe ansanm avè w. E ou se youn nan atis tou pou tout moun ta dwe onore paske w chante pou nou, pale pou nou. Mèsi du fait ke w te ban m opòtinite sa jodi a pou n te fè ti chita pale. Paske m konnen w trè okipe, ou gen tout staff ou ansanm avè w, ou toujou ap monte desann. E yon pwochèn fwa ankò n ap fè yon pi gwo entèvyou. N ap pale de plis bagay e jodi a ou te vle plis eklèsi de bagay Izolan e tout moun pral gade l, yo pral tande l vèsyon pa w la tou. Bòn chans frè m, kenbe la menn, pa lage e n ap pale yon next time man. Zoe, SMI tout tan. Sajès nèt ale!